Nou an 2001, nou an desanm, konkou chante Nwèl nan pik li, e gen anpil finalis nan konkou a, men gen yon mizik ki soti du lot, Papa Nwèl mwen se papa m, yon mizik ke m renmen anpil, yon tèks ke m renmen tèks la, e moun ki te vin avèk mizik la ki genyen edisyon sa, se Grégory Telfort ki avèk nou. Se yon tèks imans, yon mizik imans ki jodi a ankò, moun toujou ap tande yo. Chak lè peryòd Nwèl la, moun repase nan konkou chante Nwèl la, e mizik Papa Nwèl se papa m, se youn nan mizik ke moun yo toujou revizite, revizite. Grégory Telfort, bonswa, mèsi paske w avèk nou. E m gen anpil kesyon pou m poze w sou mizik sa e sou karyè w ou menm tou. Kijan w ye? Mèsi Carl, se yon plezi pou mwen la avè w paske sa fè lontan ke n ap pale de ti meeting sa, ti rankont sa, nou pa janm ka fè l. Finalman, pou fanatik yo, pou mizik ayisyèn, e nou ap fè li. E m espere ke nou pral fè yon bon ti pale de mizik la. Grégory Telfort an plèn fòm, gras a Dye. Yes. Alò, bon, ou konnen l deja, mwen m toujou ekri sou rezo sosyal, Papa Nwèl se papa m, se yon tèks eksepsyonèl. Apwòch mizik la pou mwen, èske gen moun ki pa konn mizik sa? M panse tout moun konn mizik la, men m jis ap fè ti rapèl la. Se yon mizik ki ap pale de Nwèl, men ki ap pale de yon pèspektiv de ou menm, de, alò m di ou menm, de moun ki chante tèks la, moun ki ekri tèks la, moun ki ap pale de tèks la, la m poze w kesyon talè. E moun nan prezante ke yes, Nwèl li bèl, men se gras avèk papa l e Papa Nwèl pa l, se papa l. Donk tèks la sonnen byen la, la yon mizik ki fè sans, videyo a gon valè eleman, valè senbòl ladan l ki ale avèk kilti ayisyèn nan, kilti, mizik ayisyèn nan trè prezan nan mizik sa. M p ap di plis. Ban nou ti istwa mizik sa. Ki jan w fè vin avèk mizik sa? Ou ale nan konkou a, èske se yon mizik ou te fè pou konkou a li menm? Ban nou istwa mizik Papa Nwèl se papa m. Trè byen. Carl, istwa mizik Papa Nwèl mwen se papa m, li pral vini e pa la swit ke mwen t ap soti Okap Ayisyen, e m t ap rantre Pòtoprens nan ane 2000 yo, e nan o kou de mwa de desanm 2000 yo, e otobis ke m te pran an, m te monte an, m t ap monte Pòtoprens, otobis la te pran pàn nan vil Gonayiv. So, pandan nou pran pàn nan vil Gonayiv, se konsa chofè a pral mande tout pasaje yo desann pou ke yo tcheke sa ki gen nan machin nan pou yo ta ranje otobis lan. Gen moun ki pwofite al manje, gen moun ki pwofite al fè bezwen yo, e se konsa mwen menm kòm fouyapòt, e m toujou renmen lè m rive yon kote m chache moun pou m, paske si m pa t yon atis, m t ap yon jounalis kanmenm. E se konsa m wè yon fiyèt ki sou twotwa la ki t ap vann machandiz li, te genyen tout kalite fwi, tout kalite bagaj li, epi mwen menm te apwoche ti pitit lan pou m te pale avè l, pou m te poze l kesyon, kòman l ap viv, eksetera. Epi nan pale pale, ti fiyèt sa pral kòmanse rakonte m istwa l. Istwa li tèlman touche mwen, l ap di m ke, bon, petèt alepòk, ti fiyèt la te kapab gen 8 ou 9 an konsa, si m pa twonpe m. L ap rakonte m ke depi l fèt, li pa konnen, manman l te mouri, bagay konsa. Swa manman l pandan akouchman, manman l te mouri. E depi l fèt, se papa l li konnen, e bagay konsa, k ap pase mizè avèk li, swa k al nan jaden pou pote sa l genyen, pou pote nan lakay la. E istwa a te touche mwen. E sa k te toujou, sa k te atire atansyon m sitou, se nan epòk, nan jou m ap pale avèk ti demwazèl la, se te, m ta kwè, se nan yon gran jounen kote timoun al lekòl, timoun nan laj li ap fè aktivite, ke li menm, men kote li ye, l ap vann, e sa te touche m, m di, men, e andeyò de tout sa yo, ti fiyèt lan, li rekonèt ke valè papa li. Epi, li rekonèt ke efò papa l fè nan nivo pa li, pou l sipòte l kanmenm. Epi, pa la swit de sa, nou ka te pase yon inèdtan a dezèdtan, m pa sonje. Apre sa, otobis la, nou remonte otobis lan, yo ranje machin nan, epi nou pati, e pou nou al Pòtoprens, pou kontinye wout nou. E se konsa, pandan m chita nan bis lan, epi m toujou gen kaye papye mwen avèk kanè mwen, e se konsa, epi m ap, istwa nan tèt mwen, epi m kòmanse ekri istwa la. Men, an 2000 yo, nan epòk sa, m te plis fokis nan preparasyon premye albòm mwen. E m pa t twò enterese pou m al nan konkou paske m te plis fokis sou reyalize premye albòm mwen. Epi tèks la la, epi oke, m te vin envite. yon an jiyè 2001, nan swa nan konkou Miss Videomax yo, kote m ta pral entèprete yonn ou de mizik ki te sòti nan premye albòm mwen, albòm ki rele Bèl Ayiti, ke m te sòti byen avan konkou Chante Nwèl. Epi, pasaj mwen nan konkou Miss Videomax yo te pèmèt ke, te fè m wè ke premye albòm mwen ki te manke fè siksè, e kòmsi vin fè m, vin konfime m ke pasaj mwen nan konkou Miss Videomax fè m. Medya te ka fè. On ti piblisite medya te ka fè. Gade kòman moun yo ap apresye mizik yo, se pa mizik yo ki pa t bon, se pwomosyon ki pa t fèt. M pase, m entèprete de mizik chak kote m pase nan vil la, nan Pòtoprens, moun yo di kèt, mizik yo bon, ou gen talan, etsetera. M di, oh, kite m pwofite pwochen konkou chante Nwèl la pou mwen pwodui yon mizik Nwèl. Se konsa ke mizik Papa Nwèl mwen se papa m ki te gentan ekri. E byen antandi, kounye a m pral chita sou tèks lan pou m reyaranje tèks lan avèk de zanmi. Epi se konsa m rankontre avèk yon zanmi tankou Fabrice Rouzier ki te aksepte pwodui mizik sa pou mwen nan epòk la, epi ki te ba w rezilta sa. Donk, an gwo, Papa Nwèl mwen se papa m, se la istwa a sòti, men se yon fason pou n te rann yon omaj a tout papa ayisyen, patikilyèman papa mwen, e tout papa ki ap bat dlo pou fè bè, e se sa mizik lan ye. Donk, se istwa timoun sa ke w te rankontre nan Gonayiv. Alò, tèks la, se jisteman pale de Raboto. Donk, jisteman, sa fè sans, sa w di m nan la, ou rakonte m istwa mizik la. Men, lè sa, m sonje edisyon sa te plen bèl mizik. Alò, fò m di w ke m genyen anrejistreman lakay mwen. Alò, vrèman, moun ap konprann se yon vrè, yon moun ki vrèman renmen mizik la m ye. M gen anrejistreman lakay mwen de edisyon sa, final la. Donk, ou te seren, ou te kalm. Donk, ou tankou yon moun ki yon ti jan te konnen w t ap gen. Mwen, m te di tout zanmi m, se mizik sa k dwe genyen. Men ou tankou yon moun ki te konnen l ap genyen e te gen anpil, anpil bèl mizik. E konkou a tou, lè sa te gen anpil gwo atis, jèn atis k ap parèt oubyen atis ki konfime tou, ki te ladan l. Èske w te konnen ke ou te gen yon tikè ganyan avèk mizik sa? Non. Pou m onèt avè w, monchè, rezon ki te motive m pou m al nan konkou a, tankou m di, premye rezon se ke mwen te vle al vann Grégory Telfort, vann non mwen, lefèt ke m sòti yon premye albòm ki pa t fè, pwomosyon pa te fèt, m di ke m pral pwofite atravè konkou sa a pou m vann Grégory Telfort. M di ke se yon konkou li ye, donk, se yon konkou li ye, donk m pa ka, se t ap yon mank de respè pou konfrè atis mwen yo ki te la, ki patisipe, te gen de gran atis nan edisyon sa a, anpil moun de talan, epi se t ap yon mank de respè pou Telemax, pou jiri Telemax, pou m di ke mizik mwen an pral genyen, pral loreya, eksetera. Men, mwen te kwè nan filozofi tèks mwen an, nan mesaj mwen an, ki te yon ti jan diferan pa rapò a lòt mizik yo. Men, te gen anpil bèl mizik, tankou di, te gen 15 mizik nan ane sa, tèlman te gen mizik. Efektivman. Sa pwouve ke tout mizik yo te gen valè, te gen fòs, te gen anpil bagay nan yo, te gen anpil bagay nan bagaj yo. Mwen menm, m pa ta ka oze pou m di ke m ta pral genyen, m di ke si jiri an konprann mesaj mwen an, mizik mwen an ka rive trè trè lwen, e se la m te rete, e m te trè konfidan nan sans sa, men m pa t di ke m pral dènye oubyen m pral genyen. Wè, wè. Mizik la fè wout li, men 23 zan aprè, men n ap pale de li toujou. Men kisa mizik sa li menm li chanje? Sa vle di ou te gen objektif pa rapò a karyè pa w lè w ta pral ladan l, kisa l chanje nan karyè w? Oh, mizik sa chanje anpil bagay nan karyè mwen. Mwen, pa la swit, aprè konkou chante Nwèl, mwen soti dezyèm albòm mwen ki se Rèv e Reyalite, ki pral gen de mizik tankou Louise, Fanm Lakay, Revyen, yon pleyad mizik. E mwen vin nomine nan Award ki t ap fèt pa bò isi. Mwen fè de toune, mwen fè de espektak. E donk, konkou an, li ouvri yon pakèt pòt pou mwen. Avèk tout difikilte ke w konnen endistri mizik lan genyen. Donk, mwen pa ka repwoche konkou an, konkou an te fè sa l te gen pou l fè nan nivo pa l, te rete pou m te fè pati pa m nan, e pou kont mwen m pa ta ka fè l si m pa t gen yon team avè m. Donk, mwen menm, m pwofite de konkou sa a pou m te fè yon pakèt bagay nan karyè mizik mwen. E jiska prezan, konkou Chante Nwèl la, li kontribye nan sa m ye kòm atis. E karyè la pa t kanpe, karyè a pa kanpe. Tout, jis kounye a m konnen ke Grégory Telfort, mwen m ap swiv ou sou rezo sosyal, m konnen ke w toujou ap pwodui, toujou ap chante lanmou, ou toujou ap chante sou Ayiti. Men tou bay moun yo yon ti, kisa moun yo ka al gade nan moman an, moun ki anvi al tande atis la ankò, ki bò yo ka ale, kisa yo ka jwenn, kisa yo ka al gade de ou. Mèsi Carl pou opòtinite ou ban mwen. Donk mwen menm, mwen sòti anpil mizik. Resaman m sòti Nwèl anba kabann, yon mizik yon fwa k ap rakonte istwa Nwèl la an Ayiti an 2024. Malerezman, se pa konsa nou te konn fete Nwèl, se pa konsa peyi nou te ye. Malerezman, nou tout konnen tout pwoblèm ki genyen, pwoblèm politik yo, pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal yo. Donk, si nou ta pran tan pou nou fè yon emisyon sou sa, 15, 20 minit pa ta pase. Donk, mwen sòti Nwèl anba kabann, tout yon pakèt lòt mizik ki disponib sou chanèl YouTube mwen ki se Grégory Telfort. Epi, mwen prezan sou sosyo medya yo, anpil, anpil, sè dènye tan. Epi, kwa dòt? Le 28 desanm k ap vin la, m ap pèfòme du côté de Pennsylvanie, nan yon bèl restoran la, yon sware espesyal, yon sware de Nwèl, e nou ta ka di yon gala. M ap pèfòme pou fanatik yo. Si w nan zòn New Jersey, Philadelphia, vin chante avè mwen, vin patisipe avè mwen, paske m pral entèprete tout hit ke m genyen yo, tout mizik mwen yo nèt nan sware sa a, including Papa Nwèl mwen se papa m. Donk mwen pwofite envite tout moun k ap swiv emisyon sa a pou vin sipòte mwen. Grégory, mèsi ankò. E se yon bèl okazyon pou nou fè yon rale sou mizik sa, jan m di a, ki merite pou nou toujou ap tande li. Se yon kout plim eksepsyonèl. Epi byen si, kontinye sipòte, kontinye tande mizik ke w ap fè. E mèsi pou talan ou, mèsi paske w te pase pa konkou sa pou w te, paske jan w di a, ou te gentan, mwen m pa sonje, m pa t konnen, m pa kwè m te gentan konnen atis la anvan konkou a. Men aprè konkou a, se si ke se yon atis ke mwen konnen trè byen. Donk, mèsi ankò. E si w gen yon dènye mo pou fan, pou atis yo, kisa l ap ye? Carl, mèsi anpil pou opòtinite ke w ofri mwen pou m pale avèk fanatik Grégory Telfort, fanatik mizik ayisyèn epi fanatik Carl Faustin Candie yo. E n ap pale trè byento. Mèsi anpil. Mèsi a ou menm. E, alò, m te pale, m te gen imaj ke m di w m genyen. Imaj sa yo, m ap mete yo sou rezo yo. E m tou mande w pèmi, otorizasyon pou sa. Ah, monchè. Menm lè se imaj Telemax, men ou menm ki ladan. Yeah, of course, of course. Donk, fò nou, n ap fè moun yo yon ti jan reviv bèl moman sa yo. Se te, alò, se moman kote ke y ap anonse kiyès ki genyen konkou a, epi yo rele w vin devan. Pour la suite de notre concours. Un lien connaissant entre son physique de sportif et sa sensibilité exprimée dans sa chanson Papa Nwèl mwen se papa m. À croire que l'art engendre la virilité et que l'artiste est un être complet. Il y en a qui enfoncent la tête en terre comme l'autruche pour ignorer la réalité. D'autres préfèrent affronter sans sourciller la vérité, tout en suivant du regard l'envol du rêve. Grégory Telfort appartient à cette deuxième catégorie d'individus. Sa musique et son texte, enracinés dans son milieu, décrivent l'âpreté d'une existence sans verser dans le fatalisme ou le misérabilisme. Grégory Telfort ne rumine pas des mythes. Un aspect de sa personnalité que cet étudiant en communication doit cultiver. Nous demandons à Grégory Telfort de nous rejoindre. Grégory Telfort. C'est le moment le plus fort de notre spectacle d'aujourd'hui et de la sixième édition du concours Chanter Noël, Paul. Il nous reste à connaître le premier prix de cette sixième édition. Et c'est monsieur Sergo Rosenthal qui a cette enveloppe lourde. Elle l'est, ça il faut le dire. Bon, c'est pas trop lourd parce que monsieur Sergo Rosenthal est très cool, hein, pour apporter cette enveloppe. Le premier prix. Le premier prix. Je t'ouvre l'enveloppe. Le premier prix de la sixième édition du concours Chanter Noël. Tu donnes des poules. Premier prix. Oui. Vas-y. Tu commences ou je commence ? Tu commences. Pour composer une bonne chanson sur la vie, il faut résoudre deux problèmes majeurs. D'abord, l'auteur, tout en décrivant le quotidien, doit rechercher l'intemporalité. Ensuite, l'artiste talentueux marie toujours la poésie au réalisme. Je continue ? Si tu veux. Laisse-moi continuer. Mwen fèt nan Raboto. Kot timoun pa gen chans pou viv. Lonbray mwen se foto yon bak ki prale aladeriv. Lontan papa m ap pale de ou, vin kraze lespwa n, fè l tounen pousyè. Hors des sentiers battus du rythme binaire, cette mélodie sur fond suggéré d'une nago moderne accroche dès les premières mesures. L'imagerie du texte nous transporte dans les coins reculés du pays. Grégory Telfort n'invente pas un Père Noël pour déverser sur lui un amour filial déçu. À travers son père, il rend hommage aux pères haïtiens ki abitye bat dlo pou fè bè. Mesdames, Messieurs, le premier prix. Grégory Telfort. Cinq prix à la sixième édition de concours Chanter Noël. Le cinquième prix, c'était 10 000 gourdes. Le quatrième prix, 15 000 gourdes. Le troisième prix, 25 000 gourdes. Le deuxième prix, 50 000 gourdes. Et le premier prix, 125 000 gourdes. Encore des applaudissements donc. Chers amis téléspectateurs, Chers amis téléspectateurs, la sixième édition du concours Chanter Noël se termine, mais la vie des chansons.